Jako, Jako yo. Sa k gen la, sa k gen la? Ban m di w yon bagay menm. Nan moman lavi m an je, pa vre? N ap antann nou. Non, n ap antann nou, Jako. N ap antann nou. Epi pou tout bagay diskal pou n jere sa. Paske vi m an je, menn. Yo, toutotan kòb ou lanmou w, men. Ou poko pot kòb mwen pou mwen, men. Sa pa enkyete m non, men. Ou pa konn sa k pase, ou pa konn sa k pase, Jako. I sifi ke n antann nou, m ba w rès kòb ou epi w ban m moun nan, men. Se kòb mwen pou pote pou mwen epi pou vin pran moun ou, men. Wi, fò w oblije ban m moun nan epi m ap ba w rès kòb ou pou tout bagay, paske vi m an je nan moman la, men. Kounya m pral pa ka mache nan zòn nan, men. Se fèy m ap manje, men. Jako, fò w jere sa, men. Fò w jere sa pou mwen. Yo, mwen, m te tou pale w. Ou se zanmi m, men. W ap di m, w ap di m tande w, tande w, tande w kisa, men? Tann dat on moun nan men m, men, nan pansyon m mete l, men. Jako, fò w jere sa, men. Fò w jere sa pou mwen. Ou se zanmi m, men. Alafen, w oblije jere l. Mwen menm m ap rive kote w, m ap rive kote w menn pou jere sa mwen menn. Ou oblije. Yo, m ap tann ou wi papa. Paske m bezwen kòb mwen menm. Anben oke menn. Bezwen kòb mwen, misye ap vin pale m pawòl chet la menn. Misye genlè konnen m konn nan tenten a moun menn. Kòm misye di m l ap vin la, m ap swiv li pou mwen. Pa gen pwoblèm avè l, m ap tann li. Oh, son? Alo? Wè. Alo? Wè, Fedo? Ye, sa ki la patnè m? Ban m di w non, brother, e, monchè, laptop lan dichaj, man. Chans pou mwen, m te gentan transfere videyo a sou telefòn nan. M konnen nan lè sa w p ap lakay ou, man. Fè yon fason pou w vin jwenn mwen bò lekòl Nikola non, brother. An bò lekòl Nikola w ye, man? M te ka montre w bagay yo, man. Men pa gen pwoblèm monchè, m tou prè a la, m ap rive kote w bro. E pa gen pwoblèm non men, m ap tann ou kounye a brother. Yeah. Ok frè m. Dakò frè, pa gen pwoblèm. Yeah, yeah, on love. Ouff, tèt chaje. M kontan men. Antouka, si pa sa fèt, se te son bèl lane, se pral fouti kanmenm. Max, sonje m di w bay vag avèk bagay sa w ap fè a, wè kote w manke mouri. Avè w m ap pale, avè w m ap pale, avè w m ap pale. M di w bay vag. Si se pa sa w ap mouri bonè, kite mele m tou. Sa w t ap pèdi? Kite mele m. Sa w t ap pèdi? Ou genlè konnen lè w mouri w ap tounen ankò. Kòm e pa sèl ou menm ki genyen, m a chèche yon lòt non. Bay vag non, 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 ou nan dosye kidnapin. M p ap di w anyen. Antouka, kòm m te pwomèt li m ap ede l, m ap ede kò m. Oh, son! Oh! k ap fèt la patnè? E non, non, m te la, papa. Sa k gen la menm? Abe, apa nou frè m. Poze menn. Apa nou frè m, nou tou la, n ap goumen, n ap batay. Ou konnen vi a, ou konnen vi a se yon lit li ye zanmi m. Oblije wi frè m. Abe frè m, men bagay yo wi menn. Men koze a, ou pa ban m respè. Ou gen kòb pou peye? Oh, sa m wè la? Epi menn, gade menn, gade menn. Yo, se ban m fè yon tounen non. Mesye. Yo, m ba w respè tande papa. Se koze w di. Sa bon pou anyen. Sa e chay la tou ke pa dèyè w menn. Sa e chay la. Gade menn, gade byen. Yo. Anpil respè wi menn, m ba w, yo, m ba w respè wi frè. Èske w gen kòb pou peye nèg sa? Oh! Poze w menn, trankil menn. Nou fèk kare, Yo, sa e machin nan ye menn. Nou fèk kare travay menn. E gen bagay k ap vin dèyè toujou. Yeah menn. Anfèt Fedou, ou wè machin sa? Nou pral, n ap chache 2 nèg. Yo, genlè mwen menm, m pral lage pye m wi paske men yo manke touye bòs la. Sa m pral fè mwen menm, m ap lage pye m. Men mwen menm tou bòs, kote w wè manke touye bòs la la mwen menm. Si yo al pran m nan lè tou mwen m ap lage pye m wi, m pral nan kò bòs la la pou l ban m kòb mwen m ale wi. E bòs la menm poko menm fin peye m mwen menm. Anben nou pou degaje nou pou l peye nou, kote w wè manke touye l la. Si bòs la ta rive wè mwen menm m ap fè madanm li peye m kòm ou kèl fò l peye paske m redi pou sa. Fò l peye m. Mwen m pa pral desann lajan m nan men fò n fè fason wi menn. Mwen m pral lage nan mouda madanm bòs la la m pral pale avè l pou l ka ban m kòb pa m nan mwen menm pou m ale. Pandan w di sa la m pral vire kote l talè la. Mwen menm nan nenpòt jan sa ye, m pap janm tounen nan travay sa la li ka peye m pou m ka lage pye m. Sa pou n fè l? Yeah! N ap chache 2 nèg met avè nou menn, mete sou kou an menn, pou n gen kontwòl machin sa menn. E menm ke mèt machin sa pa ta sou kou a, men kanmenm depi n jwenn machin nan, m panse ke gen kèk bagay, gen enfòmasyon n ap ka genyen menn. Non, non an reyalite vre menn, paske se machin nan w ap gade la, de wè, menm si se pa t mèt machin nan vrèman vre ki te sou volan an, Yeah, paske imedyatman n jwenn machin nan. Paske gen de kou k ap fèt, mèt machin nan gen dwa pa okouran. Ou wè sa m di w la, si m byen avè w la, m mande w prete machin nan, m pa bezwen konn kisa w pral regle. Èske w konprann? Se konsa majorite, yon pakèt jèn gason pyeje. Men son Ou konn sa? Ki taktik menm ou konnen nou pral itilize la menm pou nou ta ka pran? Blood, e jan m di w la menn, premye taktik nou, li pa lòt. Paske gen, ann fè bagay yo menm jan a Lafonntèn. N ap fè l rien ne sert de courir, il faut partir après. Jan w wè m di w la. N ap fè l menm jan a Lafonntèn. Nou p ap kouri al fè de konsa. Konprann? Step by step. Aha monchè, m di w rien ne sert de courir, il faut partir après. Nou pa pral kouri fè de san ke nou pa fè 1. Konprann? Se rezolisyon sa a pou n chache, pou n gen kontwòl mèt machin sa a, pou n chache, n ap chache de nèg met pale nou de a, nou ase piti baz. Ou konprann? Pou n gen kontwòl machin nan. E imedyatman depi n gen kontwòl machin nan, m panse tout bagay. E sa k fè tou, gon pakèt nèg ki viktim nan kesyon sa tou. Nèg k ap prete machin san w pa rann kont kisa nèg la pral fè a machin nan. Ou konnen gon pakèt ti jèn ki pèdi lavi yo nan sans sa. San nèg la pou ryen, sa m gen dwa byen avè w la, m mande w prete machin nan, m di, brother, e m ap rive devan la. Epi m pa bezwen konnen ou gentan bout peye a machin nan, epi se kidnapin nèg la pral fè avèk machin mwen menm. Non sèlman, sa fò nou trè veyatif sou sa, brother. Ou wè la, n ap chache gen kontwòl li epi, tcha! E de tout fason, jan w di a vrèman vre menn, n ap chache de nèg vin avè nou. Pou n jere sa menn. Ya pou n ka gen kontwòl machin nan. Anben pa gen pwoblèm non. Imedyatman nou gen kontwòl machin nan, bon, m panse tout bagay ap vin klè, klè, klè. Tout bagay diskat monchè, tout bagay ap diskat. Klè kou dlo kòk. Ou konprann? Ya. Men Son, sa w konnen k pase menn? Pale avè m menn. Ou konnen manzè gon frè l ki rele Pablo menn. Pablo? Se pa sa m bezwen. Depi kwakseswa nèg la, depi nèg la gen kran, li ka kanpe avèk nou, brother, m pa ba w manti, vin avè l. Ban m di w, misye, m rekonèt misye trè byen, misye se yon kriyèl menn. Antouka, n ap met misye sou kou a kanmenm menn. Ah men ki pa chalè menn, se sa m bezwen, nou bezwen nèg ki gen kran menn. Pa bliye, ban m di w, ou wè bagay sa a? Piga nèg yo konnen non. Piga yo konnen nou met moun ap chèche yo. Ah, si tout fwa ke yo vin konnen, yo ka pèdi demwazèl la. Ah, bagay la p ap bon pou mwen monchè, bagay la p ap bon pou mwen menm. Yo ka tou met fen nan lavi demwazèl la. Antouka, trè veyatif sou sa. Antouka, jan m di w la, n ap fè bagay la sekrètman. Ok? Antouka menn, konba nou fèk kòmanse. Konba nou fèk kòmanse. E, brother, nou p ap ka pran l senp konsa. Kòm ou gen pou al chache de lòt patnè, epi pou n ka jere lòt. Sa nou bezwen jere. Tande Fedou. Enben ok man. N ap batay. Men respè men, men telefòn nan yo pa. Ah monchè bon kenbe telefòn nan nan men w sa gen. Monchè. Yo. Monchè Fedou se jan m di w nan men. Jako, sa gen? Sa k pase, sa k pase menm? Ann al wè moun nan. Li la? Wi. Ann al konfime misye. Ann ale, ann ale, ann ale. Avanse non. Ou wè moun nan? Ah, ok, ok. Ok. Pa gen pwoblèm non. Respè, man. Ban m di w. M pral lakay mwen. M ap tounen kote w. Ya, ok, m ap tann ou. M ap tann ou. M ap vini. Ya, ok. M ap tounen kote w tousuit. Ok. Ya. Ya, Fedo men. Monchè Fedo, pandan w ap pale de bagay kesyon machin nan tou men. M gen kontwòl sou machin nan men. Anfèt, fò n chache yon kontwòl, mete yon ougan pou n gen plis fòs nan sa, nan aktivite n ap mennen yo tou, apa. Monchè Son, nou te ka tcheke sa vrèman vre menn. Alò mwen pa konnen si w gen kèk ide de yo, men mwen m pa konn anyen nan bagay ougan non frè m. Monchè, bagay kesyon ougan se yon bagay ki pi fasil atè a yon nèg ka twouve, zanmi. Pi fasil ou di wi Son. Se sèlman lajan w ki pou rete w zanmi. Son, ban m di w, pandan si w ap di sa papa, e m konn tande anpil moun ap pale de gen move ougan, bagay sa yo k ap bay move kou deyò a. Monchè, gen chalatan, gen tout moun, monchè. Mwen menm, Son, ou konnen mwen menm pèsonèlman, an, e pa nan men m li ye. Ou konnen kontwòl atè a, e pa nan men m li ye, piti. Gade. Poze w, piti. Men sa w wè k ap fèt la la, bòdè, e fòk li fèt, fòk li fèt nòmalman. Nou pa gen bagay kou rate la ditou, bòdè. Ebyen, Son. Pa gen kou rate la ditou. Ou wè sa k fè mwen menm kontwòl enfòmatik lan, sa nan men m kach. Ou konprann? Sa nan men m kach. Ebyen, Son, pa gen pwoblèm, monchè, si w ka tcheke yo menm. Pa byen rapid, monchè. Se lajan k pou genyen sèlman, zanmi. Se solisyon n bezwen menn. Monchè, toutotan n ap ka jwenn solisyon, n ap chache l. Ou konprann sa m di w lan? Nou p ap tiye tèt nou, men solisyon fòk nou chache l menn. Paske nan sitiyasyon ke jan w ye a la, brother, m te di ke m te pwomèt ou ke m ap ede w e m ap bay tout san m pou wè kòman nou ka Monchè, m kwè nan ou, monchè. jere kesyon. Ah, monchè, M kwè nan ou menn. M konnen w ap ede m jere sa menn. Monchè, pandansetan menn, m gon ougan m konnen menn. Men ougan sa, e Latibonit li rete menn. Vrèman menn? Kounye a n ap bezwen yon machin prive kanmenm pou nou si se lwe n ap lwe l oubyen. Non, pa gen pwoblèm pou n lwe machin, monchè. Pa gen pwoblèm menn. Ay, m pa p ba w manti, gen machin, gen lakay la, l p ap ka ban m moun sa yo non. Non, non, pa gen pwoblèm, n ap jere sa menn. Anben, pa gen pwoblèm non, Fedou. Anben, ok, bro. Jan m di w lan, frè m. Jan m di w lan, n fin pale. Anben, ok, pa gen pwoblèm non, frè m. Ok, frè m. One love, wi. Ya, dakò. Se pwoblèm, men pwoblèm pa fini non. Ouf, so, kèt mesye. Nenpòt jan sa ye menn, fòk mwen jwenn jistis a bagay sa menn. E nan ka misye ye a menn, m te gentan reziye m te di ke m ap ede l, fòk mwen jwenn jistis kanmenm menn. M pa ka ret gade bagay sa konsa non. Antouka menn, pa gen pwoblèm menn. N ap frape. Ya. Antouka, n ap mete l nan dlo. Nenpòt jan sa ye, fò n mete l nan dlo menm. Ouf, banm fon antre.